Olye m te rantre nan afè relasyon renmen avè w, li di, pito m te mouri menm jou a wi. Li di, mwen menm Makès w ap trete vakabon jodi a la a, mwen menm. O, li di, se afè vakabon m t ap regle. Mwen menm Makès. Ok. Ok. Mèsi anpil. Flash Haiti TV. Li di, se mechanste m fè w. Ah, m vin konprann kounye a. M vin konprann kounye a. Li di, si w di m fè w mechanste, m regrèt m te pale avèk papa ti mesye yo konsa wi. M regrèt m te pale avè yo konsa. Sa vle di, atravè de sa w ap fè m la a, m ka vin wè l pa t fè w mal. Non, m ka vin wè l pa t fè w mal. Si ou menm a papa ti mesye yo rive, timoun yo rive la a, se ou k mete l konsa. M vin wè l pa t fè w mal. Mechanste m fè w, li di. So, kisa w vle m fè? Ou te vle m al kase yon bank, al vòlè? Si m di w m pa genyen, li di, se mechanste m fè w si m di w m pa genyen? Ou te mande m 200 dola sa gen depi 15 jou. Ou konn si m te gen 200 dola a, li di. Ou konnen m gen yon kòb m te mete la depi yon moun mande m li m al foure men pou m pran l. Ou konnen m te genyen l. Lè w di m ou te mande m 200 dola depi 15 jou a, li di, ou konnen m te genyen l. M pa t voye l ba ou. Flash Haiti TV. Then, kounye a li di, pou ou Sendomeng, m goumen m fè yon tikè ba ou. M goumen ankò m voye kòb ba w pou peye malèt. Ou fè yon lòt bagay avè l. Ou gen kè ankò w di se mechanste m fè w. O! Mechanste m fè w li di? O se konsa w al eksplike ti dam nan la a mechanste m fè w? M fè w mechanste li di? Mwen menm Makès m fè w mechanste? Ok. Ou konn sa fè li di m pa sipriz? M pa sipriz paske de jou an jou m ap vin dekouvri tout sa m te ka aprann de Lidi. So, m ap vin aprann tout sa yo te konn ap eksplike m de Lidi. Men ki jan de moun Lidi ye, men ki konpòtman l gen. Kounye a m ap vin aprann de ki moun ki Lidi a. A m konnen ase. O li di mechanste m fè w. Ok. M kite w Sendomeng? Ki fè li di, m di w m pa gen kòb. Pou m pa t fè w mechanste, li di, fò m t al kase yon kay, m al vòlè. M di w m pa genyen. Ok, m vin konprann. E fò m ekskize m wi devan papa timoun yo pou jan m te pale avè l la. Non, fò m ta jwenn avè l pou m ekskize m devan l. E fò m rele l pou m ekskize m devan l. Paske m pa t konprann ni. Li di, si w ka di m kounye a m fè w mechanste, m vin konprann ke tout sa w te konn ap di m de papa ti mesye yo pa verite. Si w ka di mwen menm jodi a Makès, li di m fè w mechanste. M vin konprann sa w konn ap di m sou papa timoun yo tou, li pa mechanste. Ya. Ya, m vin konprann li di kounye a. O, ou mande m 200 dola, sa gen depi 15 jou, li di. Kote w konnen m ta pral jwenn 200 dola si m pa genyen l? Li di, si manman m bezwen yon bagay, se mwen l mande l wi. Si m gen ti frè m, ti sè m ann Ayiti, yo mande m yon bagay, se mwen yo mande l wi. So, lè yo mande m yon bagay, tout moun, se ann atant m mete yo. Pa se mwen k ap fè, youn aprè lòt m fè yo wi. Kote m t ap gentan jwenn li depi li di an li di m li bezwen tèl bagay pou m gentan jwenn li voye ba li? Kote m t ap gentan jwenn li, Senyè Jezi m nan? Li di, ban m di w sa, m mete w ajenou. Mwen menm ki mete w ajenou. Li di, ou genyen jiska 19 pou soti ajenou an. Ok? Ou gen jiska 19 pou soti ajenou an. O, se konsa w antrav, li di, konsa w akize m. Mwen ki mete w ajenou. Depans ki fèt yo, li di, se ou ki fè yo. Se sèl kòb ki soti nan men Rit la, wi, ou fè depans li. Avèk ti kè lòt ap vini an, wi. Se sa yo ki mete w ajenou an. Tout lòt yo, se mwen ki fè yo, wi, li di. Si w ajenou mwen, nan kisa w mete m? Si w di m mete w ajenou, e mwen menm, ki jan w mete m? Ki jan w mete m ki voye kòb bay Zino k pèdi a? Ki jan w mete m ki vin lòt bò a la k fè yon depans initil la? Ki jan w mete m? Si ou menm, pou ti sa w depanse la, ou ajenou, e mwen menm, ki jan w mete m? Se mwen ki mete w ajenou? Li di, m pral di w yon bagay. E pouki w chwazi vire bagay la konsa? Tandike yon bagay ki te trè senp. Yon bagay depi lè m rele w la, nou fin pale, bagay la te trè senp. Pouki w chwazi mete l nan dimansyon sa a? Gade kòman li di vin fè m ap pale avè l kounye a. Gad kòman li di vin fè m ap pale avè l kounye a. Li di vin fè m ap pale avè l avèk yon ògèy. Gad kòman m vin ap pale a li di kounye a. Mwen menm Makès. Bon, m vin konprann wi. E li di m ap di w sa. Petèt m ap di w sa yon fwa pou tout. M p ap di w ki moun. Men m gen yon moun m pale avè l. Lè m di moun nan mwen m a li di, li di m, e! Ou pral gen pwoblèm pou tout vi w. M di, a, monchè, ki jan m pral gen. Non, ou pral gen pwoblèm pou tout vi w. Non. Se yon moun tout konprann l ap montre l konprann ou an paske l damou. Men e pa moun ki konprann moun vre. Misye di w pral gen pwoblèm pou tout vi w. Li di w ban m pwoblèm pou tout vi m. E pi gwo regrè ke m te gen nan vi m, se ta rankontre ak li di wi. Pa rankontre nan sans sè non, men se ta rankontre nan afè lanmou ak li di wi. E m regrèt anpil, anpil, anpil nan vi m wi. E jou sa a li di lè w te pale avè m de bagay lanmou, olye m te pran l, pito m te mouri jou a wi. Ou fè m regrèt tout lavi m wi. E franchman jiska prezan si m ta mouri jodi a la se sa k ap tchwe m wi. M regrèt pou se pa yon bagay k ap janm soti nan mwen non. E menm si yon moun wè m ap viv, m ap ri, m pa alèz non. Ou ban m pwoblèm pou tout vi m wi. E se pi gwo regrè ke m gen nan vi m wi. Olye m te rantre nan fè relasyon renmen avè w, pito m te mouri menm jou a wi. Li di, mwen menm Makès w ap trete vakabon jodi a la a. Mwen menm. O, li di se afè vakabon m t ap regle. Mwen menm Makès. Ok. Ok. Mèsi anpil. Mèsi anpil tande li di. Mèsi anpil. Pa gen pwoblèm non. Sa afè vakabon m t ap regle. Mèsi anpil. O plan se pou m te kouche w, li di. Ok. Li di plan se pou m te kouche w. Se vakabon m ye? Flash Haiti TV. Ok. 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 Ok, li di, ok. Li di, ou se sè m. Menm avan ke n tonbe nan relasyon an, ou te sè m e ou toujou sè m. E ni m pa janm menm dòmi reve chanje pozisyon de frè a sè avè w. So, menm jan w wè dès le kòmansman nou te toujou alèz. M toujou reve pou mwen avè w alèz. Men si w vle chanje l, fè m konnen w vle chanje l. Si w bezwen pa pale avè m ankò, fè m konnen l. Si w vle mwen menm avè w nou pa pale ankò, nou pa ekri, nou pa tèks, nou youn bloke lòt, I don't know, kòm sa pa janm rive m prèske, fè m konnen l. Paske liy nan se ke mwen menm avèk Lydie nou te pale klè. Ok cheri, gen bagay ki pa ka rive, li pa ka rive. Men n ap toujou rete frè a sè, n ap toujou rete an kontak. Pwoblèm ou ap toujou pwoblèm mwen. Sa k ap pase ap toujou fèt. Se pa konsa w vle l. So, w ap fè bagay kote ou vle kreye yon ènmi between mwen menm avè w. Gen bagay ou repete otomatikman, si m ap pran l o mo, tankou jan ou menm ou ka defini yo a, se yon ènmi l t ap kreye toutswit. Se kòmsi lè Lydie ap pale, lè m ap swiv sa Lydie ap di, si m ap pran l o mo, m wè Lydie pran m pou yon vakabon. M se yon vakabon, yon sanginè, san konsyans. Se yon enkonsyan m ye, se yon moun ki pa gen konsyans. M bezwen kouche yon fanm, epi m fè l vini jis pou m ka kouche l, m fin kouche l, m pa bezwen l ankò. Se konsa m wè Lydie pale. Se ke si se konsa m te pran l, se yon ènmi ki t ap kreye toutswit. Men se pa la m ye. So, si ou pa vle mwen avè w nou pale ankò, jis fè m konnen l. Si ou pa vle mwen avè w tou nou kontinye tèks, pale, ey, fè m konnen l. Men pa kontinye ap repete bagay pou ap blese m, pou ap antre nan mwen, pou ap fè m santi ke m fè w abi. Li di, ni kòb pa w, ni kòb pa m ki depanse yo te ka itil nou jis pou m te vin kouche yon fanm. Yo te ka itil nou. M pa di mwen sèlman, m pa di ni ou, men yo te ka itil nou. Alò pou nou aksepte tout bagay sa yo, depi sou Ruth kòb ap depanse, Zinho pran yon lòt pati, mwen menm vini m depanse yon pati, jis pou m te vin kouche Lydie. Se kòmsi, kòman m ta di l la? M ap chèche yon benediksyon, depi m kouche Lydie m p ap mouri. M ap bat, m ap fè tout bagay pou m vin kouche Lydie pou m pa janm mouri ankò. Oubyen, m ap vini depi m kouche Lydie, m kouche tout fanm ki sou latè. M pa bezwen kouche fanm ankò. Yon sèl fanm nan m kouche, depi m fin kouche l, m fini. So, m ap fè tout sa m kapab pou m vin kouche l. Bonjou Lydie, kòman w ye? Bon, mwen ti ap vin sot travay, m di ban mwen voye vwa ba ou paske yè m t ap tande. M te kontakte David yè wi. M te eseye pale avè l. M pale avè l. M eksplike l sa. E m t ap tande l paske ou vin ban m yon pozisyon kote ke m vin pa ka kenbe ankò. Gen de bagay ki pase a chak fwa li pase, w ap bat pou bliye l paske tout sa k pase ap yon ti tan w bliye l. Men chak fwa m chwazi bliye l, ou renouvle l nan tèt mwen ankò avèk yon betiz. M vin ap konprann se jan de konpòteman tèt di, pa tande sa yo, ki fè gen anpil bagay ke Lydie ap di m ki konn rive l ki rive l. M vin konprann sa. Alò, gen yon pwovèb ki di fò dòmi a jan pou konn jan, pa rapò lè yon moun ap eksplike w de yon moun, avèk ou menm lè w ap fè pwòp eksperyans pa w ak moun nan, w ap vin wè yon bagay. Sesi kounye a se pa moun k ap eksplike m Lydie, m ap vin fè pwòp eksperyans pa m ak Lydie. Gen bagay yon moun te ka di m de Lydie, de tanperaman l, fason l, jan l ye avan, m gen dwa pa t kwè l. Men la, ou vin dòmi a jan, ou vin konn jan. Kounye a m ap vin konprann tanperaman an, e kounye a m ap vin konprann tou kòman Lydie fonksyone. E ou vin mete m nan yon posibilite tou kote ke pouse m fè bagay ke mwen m pa t janm, m pa t janm vle fè. Ou konn sa fè m pa pale avè w jan m te konn pale avè w la ankò tankou e kou pi souvan chak jou pale, se paske m vin santi ou pa tande. A chak fwa m pral pale avè w, ou kenbe menm bagay yo. E m vin santi tou, jan Lydie vin pale, m vin santi Lydie pran m, se kouche m te bezwen kouche l. M fin kouche l, m pa satisfè, m pa bezwen l ankò. Oh! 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 Ok. Bon. Sa pa t ap janm fèt. Men, m pral di w yon bagay. Nan vwa w te voye ban mwen, ou pale m de pozitif, negatif, ou wè bagay la nan pati negatif la tou, dizon nan lòt pati a. Li di, sa pa gen 2 pati ladan l, li gen yon sèl pati ladan l. Malè k dèyè l. Peryòd. Ou pa kanpe, malè. Se avètisman sa a li ye. Li di, menm si m te renmen w tankou 2 je nan tèt mwen, oubyen menm si m te renmen w plis pase 2 timoun mwen yo, kantisaji Bondye foure pye ladan l, m retire kò m. M toujou di l, tonbe nan malè a pou kont ou. Paske ou menm ou pa tande, ou vle tonbe ladan l. E ou pa kè pou tonbe ladan l. Ou di yon pakèt bagay. M vin rete m ri aprè sa m vin di, you know what? Li di malad. Li di malad. Si m wè pou Bondye ta foure bouch nan yon bagay, epi pou li di kontinye ap pèsiste, kontinye ap akize, malgre Bondye foure bouch ladan l, pou li di ap di non, se sa k te bezwen fèt, se sa k fin fèt, a m di a bon, finalman m vin konprann ke gen bagay m ap aprann de li di, e m di well, avan m te gen dwa pa t konprann yo, men lè yo vin di w fò w dòmi a jan, fò w konn jan, fò w vin abitye a moun nan, bon, m di bon finalman kounye a m dòmi a li di, m vin konn li di, and well, m ap viv ak li di, prèske chak jou sa moun plis pa m te plis pale plis. So kounye a m ap vin konprann bagay ke yo konn di m. M ap vin konprann. Ah, li di, li di, li di e pa moun, e pa moun ou konprann, ki konn fè yon bon rezonman non. Li di e pa moun konsa non. Li di se yon moun, e se.